Ok. Matmwazèl, kisa nou genyen jodi a la? Ok. Pale sa nou genyen jodi a. Wi, alò, m ap salye nou. Non pa m se Dor Gislande. E rezon ki fè mwen kanpe anfas mikwo yo la jodi an, se paske mwen gen yon ti sè m ki rele Manouchka Dor. E yè depi apati de 1 è li kite lakay lan, li pa soti a telefòn, e anplis tou, li pa di nou l ap soti, e nou pa konnen kote li ye. E tout demach nou fè, bon, nou poko ka abouti a okenn rezilta. E nou ale lan komisarya, sou komisarya Bèjo an, nou pase lan Makaya, e nou gentan vizite 2 lopital, nou pa gen okenn nouvèl de li. Li gen twoub mantal? Non, li pa konn gen bagay sa. Ki kote sa pase? Ki kote n ale? E sa pase dèyè kwa. Se dèyè kwa ke n abite? Wi, n ap viv dèyè kwa. Ok, èske ou konn fè sa deja? Non. Dabitid li konn soti, li konn toujou di nou men kote li fè. E yè lè l ap soti an, senpleman, li jis ekri yon ti papye, li kite pou yon nyès mwen k lakay lan, li di l li pa la. Ok, li pa ekri anyen de lòt bagay nan papye a? Non, li pa kite anyen. Èske l lekòl oubyen l ap travay, sa l ap fè? Non. Li rive lan reto, li te lekòl wi. Li ta pral fè reto. Lan lè pou l te rantre an sektanm lan, li te vin malad, entène lopital, sa te vin koz li pa t kapab ale. Lan mwa janvye, lè l retabli pou l ta ale, lè m al nan lekòl lan, direktè a di yo gentan fè egzamen, yo p ap kapab resevwa l. E lan lè sa, rete pou lòt ane. Alò, l pa t lekòl. Èske gen moun ki te fè l fache nan kay la jounen an, jou sa? Non, li pa t gen moun ki te fè l fache. Li pa t gen pwoblèm avèk okenn moun ditou, oswa nan antouraj bò lakay li? Non. Si l gen pwoblèm, konnen li rete pèsonèl antre li menm e mennaj li. Men nou pa konn. Paske li ekri ti papye, se ke se yon bagay ke l pa t konn fè avan, se pa vre? Wi. Li ekri ti papye, di li pa la. Konbyen moun la k ap viv ansanm avèk li? Nou plizyè, nou anviwon 5. Ou sot mansyone mennaj li la, e ou pale a mennaj la, mennaj la pa gen okenn enfòmasyon de li tou? Non, sa mennaj lan di, mennaj lan di li te nan paryaj pa m yè, epi li te yon ti telefòn nan men l, konsènan de sè m nan, li te yon ti telefòn nan men l, li rele mennaj li an, li di l vin pran l paske li gen apèl sou li. Men telefòn sa te nan men mennaj li an, li t ap chaje. Kounye a, lè mennaj li an desann vin kote l anba galeri an, li di l, ou gen apèl sou telefòn nan, moun nan ap pèsiste rele w. Kounye a, mennaj li an fin pran telefòn nan, li di, ebyen, ban m al pran gwo telefòn nan ba w. Lè mennaj li an rantre anndan nan paryaj pa m nan, lè l soti, li pa wè l. Egal la kanmenm, mennaj la te gen kontak avè l, li te avan menm nou pa wè l la. A di mennaj la ta sanse dènye moun ki te. Dènye moun ki te wè l. Kòman mennaj sa rele? Li rele Alfred Lycée. Depi konbyen tan li avè l? Bon, li gen plizyè ane ansanm avè l. Ki laj demwazèl la ankò, madam? 26 ans. Ou di ou fè anpil demach deja? Nou gentan ale lan sou komisarya, non. Nou poko al nan pakè non, soti nou la, nou prale nan pakè. Men èske gen moun ki rele nou, ki di ke yo te wè l yon kote oubyen aprè ke l sot nan paryaj pa m nan? Wi, gen yon moun ki di nou sou wout Bèjo an, lè l rive sou wout Bèjo an, li wè l chita. Li te sou moto li menm, bon, li pa pèsiste pou l mande l sa l genyen, li panse se kèk moun l ap tann. E a ki dènye rad li te soti menm? Petèt. Li te avèk yon jeans ble, e yon chemizèt blan, epi yon chal nwa sou li, yon sandal gri nan pye l. Men avan de lakay nou, li pa gen lòt fanmi nan vil la l konn al lakay yo fè sejou tou sa? Bon, e pa fasil. E nou tcheke tout fanmi yo deja. Nou tcheke yo. Bon, anpil, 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 paske nou pa t konnen si l t ap soti. E l pa di nou tou ki kote l fè. Non sèlman sa tou, l pa telefòn nan men l pou n ta konnen kote l ye. Donk li pa sòti ak telefòn? Non, l kite telefòn nan nan men mennaj li. Kounye a, kisa n ap mande la? E sa m ap mande, m ap mande a tout moun ki ap swiv mwen la, si toutfwa yo ta wè yon demwazèl ki rele Manouchka Dor, li nwa, li pa tèlman gwo, e li pa tèlman wo tou, li a yon jeans ble, yon chemizèt blan sou li, yon sandal mawon, yon chal nwa sou li. Si toutfwa nou ta wè l, nou kapab rele m lan 47, 46 96 48 37. Repete l ankò. 46 96 48 37. E si toutfwa tou nou pa ta jwenn mwen sou nimewo sa, nou kapab rele m sou 31 29 36 91. 31 29 36 91. Non pa w se kòman? Non pa m se Dor Gislande. Wi, mwen se grand sè l. Dakò.